Chè oditè ak oditris nou, mwen salye nou nan non Jezi. Non pa mwen se Monica e ou branche nan Kwè Karamèl. Yon kwè ki byen dous, kote w ap jwenn bon ti konsèy dous pou ki nouri nanm nou. Jounen jodi a, mwen pote yon gran istwa pou nou. E pou nou menm la, petèt n ap swiv mwen depi kòmansman podcast sa, mwen kwè ke nou reyalize mwen toujou fè yon rezime oubyen yon entwodiksyon de vèsè oswa istwa m ap li a. Men jounen jodi a, n ap chanje sa yon ti jan, yè jan nou tande a. N ap chanje rezime sa pa yon chan, chante pa Axel Lalane. E chante sa, yon chante, yon bagay byen orijinal m ap fè pou nou. E malgre se yon chante petèt ou konn tande l deja, men chante sa, n ap pral tande l kounye a nan Kwè Karamèl la. E Axel Lalane ap chante chante sa pou nou a capella ankò. So, yon bagay byen orijinal, e mwen espere ke nou renmen l e nou aprann de chante sa. Ebyen, san pèdi tan, ann nou koute. Labib di nou te gen yon moun ki viv nan tan lontan. Li te byen rich, men li santi li bezwen plis ke lò. Wi, mezanmi, gen yon bagay ki plis pase lò. Konnen peche ou padone, se pi bèl pase lò. Nonm nan se te yon moun ti tay, yon jou moun yo vin di l ke Jezi Kri va vin ofri yon bagay plis ke lò. Wi, mezanmi, gen yon bagay ki plis pase lò. Konnen peche ou padone, se pi bèl pase lò. Nonm nan te monte yon pyebwa pou li ta kapab wè lè Sovè ki kapab ofri yon bagay plis ke lò. Wi, mezanmi, gen yon bagay ki plis pase lò. Konnen peche ou padone, se pi bèl pase lò. Byento Jezi te vin bò la, li wè nonm nan anlè, epi li rele l, li di l, fòk mwen al lakay ou. Wi, mezanmi, gen yon bagay ki plis pase lò. Konnen peche ou padone, se pi bèl pase lò. Nonm nan te obeyi touswit, e li te wè se vre ke byenfè Jezi te ba li, se te plis pase lò. Wi, mezanmi, gen yon bagay ki plis pase lò. Konnen peche ou padone, se pi bèl pase lò. Wow! Ok. Ok, premyèman, mwen ta renmen remèsye Axel dèske li te aksepte envitasyon sa pou l te ka chante chante sa nan Kwè Karamèl la. E pou moun ki pa konnen Axel, Axel se yon jèn sèvitè Bondye, yon jèn ke Bondye beni l avèk anpil talan. E mwen vrèman, mwen espere ke nan yon pwochen epizòd, e pi devan ke nou ka pataje plis avèk Axel, e petèt de yon sijè oubyen bèl vwa sa nou ka tande ankò. E Axel se yon moun mwen vrèman apresye e ke mwen remèsye Bondye dèske li te fè m rankontre l nan chemen. Ebyen, chante sa nou sot tande a, plis ke yon chante, mwen konsidere l kòm, e mwen konsidere l tankou se yon temwanyaj, paske li di nou plis ke istwa a, li rakonte nou plis ke istwa nou pral li jounen jodi a, men li fè nou konnen tout bagay nan lavi sa se pa lajan, e tout bagay ki gon valè se pa egzakteman valè lajan, men ke gen bagay ki vo plis ke lò, e bagay sa yo nou ka jwenn li nan men Letènèl. Nan moman sa, mwen envite w, mwen ankouraje w pou al pran fèy kaye w e avèk plim pou nou kòmanse pran nòt nan istwa sa, paske istwa sa pòte anpil ansèyman pou nou. E petèt ou menm ki tande chante a, ou deja konnen de ki istwa m ap pale, men moun ki pa konnen yo, m pa fè w sekrè, e kwe karamèl la la, se pou nou tout aprann. M pa gen sekrè k ap fèt, ebyen m ap di w de ki istwa n ap pale a. Istwa n ap pale jounen jodi a, se Jezi avèk Zache. Istwa sa, mwen vle pou nou analize l, e mwen vle pou nou pwije l, fò ta di se yon ji, fò ta di yon sitwon, e pou nou pwije l, pou nou pran tout sa li gen pou l ofri nou. Ebyen, nou pral li Lik 19, vèsè 1 a 10, e n ap li la parole de Dieu au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Jezi ak Zache. Jezi antre Jeriko, li t ap travèse lavil la. Te gen yon nonm nan lavil la yo rele Zache. Li te chèf pèseptè kontribisyon yo. Se te yon nonm rich. Li t ap chache wè ki moun Jezi ye. Men, li te yon nonm ti tay. Akoz foul moun yo, li pa t kapab rive wè li. Li pran kouri devan, li moute sou yon pye sikomò pou l wè Jezi ki te gen pou l te pase bò la. Lè Jezi rive la, li leve je l anlè, li di l: Zache, fè vit, desann. Fòk mwen fè ladesant lakay ou jodi a. Zache prese desann, li resevwa Jezi ak kè kontan. Lè yo wè sa, tout moun pran babyè, yo t ap di: Men nonm la fè ladesant kay yon nonm ki plen peche. Zache leve kanpe, li di Jezi konsa: Koute, Mèt, mwen pral bay pòv mwatye tout byen mwen genyen. Si mwen te twonpe yo, si mwen te twonpe yon moun pou m pran lajan l, mwen pral rann li kat fwa lavalè. Jezi di li: Jodi a, kay sa a delivre, paske nonm sa a se yon pitit Abraram li ye tou. Moun Bondye voye nan lachè a vin chache sa ki te pèdi pou l delivre yo. Parole du Seigneur. Amen. Mwen ta renmen pou nou remake ke nan istwa sa a nou jwenn de karaktè prensipal, ke se Jezi avèk Zache. De karaktè sa yo pote anpil, anpil, anpil. Lèfini tou an menm tan, li pote diferan ansèyman pou nou. E, ebyen, se sa nou pral analize jodi a, epi pou nou kòmanse aplike yo nan lavi nou. E m ap analize de pèsonaj la, prensipal yo, ke se Jezi avèk Zache, e n ap kòmanse avèk Zache. Bon, ki moun Zache te ye menm? Dapre sa Lik di nou, Zache se te yon chèf pèseptè kontribisyon, li se te yon nonm rich. Lèfini tou pi devan, nou wè kote foul moun yo konsidere Zache tankou yon nonm ki plen peche. Menm la, mwen rive nan konklisyon a de ke moun lavil Jeriko yo pa t si tèlman renmen Zache, e mwen pral esplike nou pou ki rezon yo pa t si tèlman renmen Zache konsa. Bon, m kwè ke rezon ki te fè yo pa t renmen Zache a, se te poutèt travay li te konn ap fè a, pou pwofesyon. Men se pa te kou e rayi, rayisab yo te ye, yo te rayi l paske yo te anvi menm jan avè l. Non, sa se pa t ka moun lavil Jeriko yo avèk Zache. Rezon ki te fè yo rayi Zache a, se te paske anpil fwa li te konn twonpe pèp jwif la. E chèf pèseptè kontribisyon sa yo, yo te konn ranmase kòb taks nan men jwif la pou gouvènman women an. Men anpil fwa, yo te konn mande pèp jwif la plis ke sa gouvènman women an te voye yo mande. E pou rezon yo te konn fè sa, se poutèt yo te ka vin rive pi rich. Pou rès lajan an ki rete a, yo mete nan pòch yo. Ebyen, se poutèt sa nou wè ke anpil chèf pèseptè kontribisyon sa yo, se te moun rich yo ye. E yo pa t fè lajan sa jan yo sipoze fè l, yo pa t fè l nan bon bagay, men se nan vòlè yo te konn vòlè lajan lòt moun. E anpil fwa, lè yo te konn mande moun komès yo oubyen moun y ap ranmase lajan yo, taks yo nan men yo, yo pa t jwenn yo. Moun ki te gen komès la, sa yo te konn fè, yo kraze komès moun sa pou yo ka gen vin gen respè, pou yo respekte yo e ke pwochèn fwa yo vini ankò yo mande lajan an, y ap konnen pou yo ba li l. On lòt bagay yo te konn fè, se yo te konn pran avantaj se pozisyon yo te gen an de travay sa. Epi tou, si yo te gen bezwen yon bagay nan komès moun sa, yo te senpleman mande plis lajan, epi moun sa pa t genyen lajan sa pou l te ba li. Sa yo te konn fè, yo te konn fouye men yo nan komès moun yo, yo pran sa yo bezwen an, lèfini tou yo ale. Oubyen tou, konsa tou yo vin pran sa yo bezwen an, lèfini tou yo kraze komès la, yo detwi l nan moman sa. Ebyen, poutèt sa, anpil moun lavil Jeriko yo te rayi moun sa yo. E yo te konsidere yo menm jan avèk pwostitite yo, fanm k ap vann kò yo, avèk tout lòt moun k ap fè vye bagay. E mwen pa konnen si nou reyalize sa, men anpil fwa nan Labib la menm, kote y ap pale de moun sa yo, de chèf pèseptè kontribisyon sa yo, nou jwenn yo nan menm kategori avèk lòt moun k ap fè lòt peche yo tou. Egzanp de sa, se nou ka jwenn nan Matye 9, vèsè 10, nan Lik 18, vèsè 11, nan Matye 5, vèsè 46, avèk nan Lik 15, vèsè 1. Si w ta renmen wè nan kote yo kategorize moun sa yo nan menm foul la, e nou mèt li pasaj sa yo m sot di nou an. E malgre mwen te pran tan pou m te ouvè parantèz sa avèk nou, e pa sou sa mwen m ap pale jounen jodi a, mwen p ap pale de sa Zache te konn fè nan travay li, nan pwofesyon l, men mwen vle konsantre m plis de kisa Zache te fè nan 10 vèsè sa yo nou sot li a. Nou pral aprann, nou pral analize e nou pral aplike sa nou dwe aplike nan lavi nou. Ebyen, san pèdi tan, an nou kòmanse nan sa mwen vle pale nou an. E Lik fè nou konnen ke Zache se te yon nonm rich, men an menm tan, li fè nou konnen ke Zache te gen yon anvi nan kè l. Zache te gen yon dezi. E kisa ki te gen dezi Zache? Dezi Zache se te pou l wè ki moun yo te rele Jezi a. Men yon bagay trè enpòtan mwen reyalize, e ke dezi Zache a, li te jwenn difikilte nan wout la. Malgre l te gen yon dezi, te gen yon bagay ki vin devan l ki te tounen yon anpèchman pou li. Nou ka di konsa, anpèchman Zache a se te wotè l, men menm la mwen di konsa, anpèchman an pa t senpleman wotè l, paske wotè Zache pa t ka senpleman pou kont li, pa t ka vini yon anpèchman pou li. Paske an nou imajine ke Jezi t ap pase nan lavil Jeriko a, lèfini tou, foul moun yo pa t la. Èske Zache pa t ap ka wè Jezi klè? Wi, Zache t ap ka vin wè Jezi klè paske l pa t gen anyen devan l pou l bare l. Ebyen, poutèt sa, mwen di konsa ke wotè Zache pa t vrèman yon difikilte pou li, men se te foul moun la ki te fè wotè Zache tounen yon difikilte pou li. E konsa, ann di pa egzanp ke lè yon moun mete ti kras konfyans, ann di yon moun depozite ti kras konfyans nan Bondye, li gen ti kras lafwa, e ti kras lafwa sa, nan yon moman, li pa vini yon difikilte pou moun sa, non, li pa vini yon anpèchman. Men te m di w, nou konnen ke lavi sa, m kwè nou tout k ap tande m la, m pa bezwen konnen ke nenpòt laj ou genyen an, nou tout deja fè fas avèk difikilte, avèk nan kalamite nan lavi nou. E paran ayisyen toujou panse ke timoun pa gen pwoblèm paske yo pa gen anyen pou yo regle. Men nan laj timoun la ye a, e gen pwoblèm pou ki nan nivo l. Ann di konsa, ann pran egzanp, yon timoun 7 an, ok. Yon timoun 7 an. Paran ayisyen petèt li ka di konsa timoun sa pa gen, oyo se timoun ou ye, ou pa gen anyen nan tèt ou, ou pa gen pwoblèm. Men sa pou nou reyalize a, se ke pwoblèm ou genyen an, petèt timoun nan poko fè fas avè l, paske se timoun li ye. Men sa pa vle di ke pwoblèm la li ap eksperimante nan moman sa, se pa yon pwoblèm li ye pou li. E ka ou wè pwoblèm sa pou ou pa anyen, men li menm nan nivo li ye a, nan laj li ye a, li ka, sa se yon gwo bagay li ye pou li. E mwen vle, mwen ta renmen ke paran ayisyen yo pran konsyans de sa, paske anpil fwa yo mete nan tèt yo ke timoun yo pa gen pwoblèm, e se pa vre. E ok, n ap pran egzanp timoun 7 an sa. N ap fè antouraj la nan lekòl li. Li gen pwoblèm matematik sa, li bezwen rezoud, timoun la, e li pa bon nan matematik, e li pa konn kòman pou l fè bagay, li pa konn kòman pou l fè bagay sa. Sa se yon pwoblèm li ye pou sa. E petèt nou menm la, nou ka panse, non, se pa yon pwoblèm, men m ap vrèman di nou, e sa se yon pwoblèm pou li. E anpil moun, chak moun fè fas avèk yon pwoblèm nan yon fason diferan. E lè moun ap devalorize oubyen pa bay pwoblèm moun la valè, sa pa fè moun la santi l byen. Paske tout pwoblèm se pwoblèm li ye. Kòm m ap kontinye, ann di gon moun ki gon ti kras konfyans, lè fini tou li mete ti kras konfyans sa nan Bondye. Sa vle di li pa konfye l avèk tout kè l. Men, nòmalman, petèt sa pa vini yon pwoblèm pou moun la, men kanmenm, paske nan lavi sa, kòm m di nou, toujou ap gen pwoblèm. Nòmalman, kanmenm, ti kras lafwa sa, li gen pou l devni yon difikilte pou moun sa. Paske, lè w gen ti kras lafwa, lè fin tou kòmanse ap fè fas avèk kalamite, ou p ap konprann kisa Bondye vle fè avèk pwoblèm sa, ou p ap konprann kisa l vle w wè avèk pwoblèm sa. Men, e sa w bezwen fè, se ke lè w wè pwoblèm sa, lè fin tou avèk ti kras fwa sa, w ap kòmanse toumante kè w, e sa pa bon pou ou. Men sa ou pral fè, se pou w chache yon fason pou fè konfyans, pou mete plis konfyans nan Bondye, pou fè Bondye konfyans. Ebyen, lè w mete konfyans ou nan Bondye, lè fin tou lè w gen konfyans ou nan Bondye, tout konfyans ou nan Bondye, w ap pral kòmanse wè, e pou kisa m ap fè fas avèk pwoblèm sa, kisa li vle moutre m avèk pwoblèm sa, ki ansèyman li vle ban mwen, ou lè fini tou w ap wè plan Jezi genyen pou ou. Ebyen, se sa, lè w gen anpil konfyans ou nan Bondye, men malgre sa, w ap toujou fè fas avèk pwoblèm. M pa di w se pa fas ou pa fè avèk pwoblèm, men w ap toujou, men lè w gen konfyans ou nan Bondye, w ap konnen pou malgre pwoblèm la, pou w rete an kalm, paske w konnen gen yon Bondye k ap goumen pou ou, gen yon Bondye k ap fè wout pou ou, k ap ouvè pòt pou ou. Jodi a, mwen pa ta renmen pou w pran istwa sa literalman, non. Mwen ta renmen pou w mete l, pou w aplike l nan nenpòt sitiyasyon w ap pase nan moman sa. Petèt pou Zache, wotè Zache te fin tounen yon difikilte, foul moun la te fè l tounen yon difikilte pou li. Men ou menm, kisa ki anpeche w? Ki anpechman w? Kisa ki fè w pa ka vin jwenn Jezi? Oubyen petèt ou menm ki gen konbyen ane nan levanjil, oubyen ou menm ki gen konbyen mwa nan levanjil, ou konnen Jezi deja, men kisa ki fè w rete nan menm nivo a, jan w te kòmanse a e menm jan w ye? Kisa ki anpeche w pou vin pi pre Bondye? Èske se kritik ou pè resevwa konsa, oubyen se parese w twò, ou parese, ou pa vle travay pou li, oubyen se paske ou fokis twòp nan lemond, oubyen ou bay lachè w valè twòp? Kisa ki anpeche w vin jwenn Jezi? Women 8 vèsè 8 fè nou konnen ke moun ki sede devan egzijans lachè, li pa ka fè Bondye plezi. Epi, ebyen, Kolosyen 3 vèsè 2 di konsa, pa kite bagay ki sou latè a pran tèt nou, mete lide nou sou bagay ki anwo nan syèl la. Èske vèsè sa pa fè nou sonje Zache? Kote Zache, lè foul moun la te bloke l la, li pa t bese tèt li atè, paske si l te bese tèt li atè, li pa t ap jwenn pyebwa sa pou l te moute. Men l te fikse zye l anwo, lè fini tou, li te jwenn yon pyebwa pou l te moute. Ou menm k ap tande emisyon sa jodi a, mwen vle pou konnen ke sitiyasyon w ap pase kounye a, pwoblèm w ap fè fas avè l kounye a, m pa vle pou fikse zye w, m pa vle pou fikse zye w atè non. Zache pa vle w pou fikse zye w atè. Jezi pa vle pou fikse zye w atè. Men pou fikse zye w anwo, lèfini tou w ap wè jan Bondye ap ouvè pòt pou ou. M pa di w konsa, bagay yo ap fasil non. Si Bondye pa ka fè w mache, l ap fè w trennen, men l ap fè w rive kanmenm. L ap fè w pase kote ou pa t espere ou te ka rive, e l ap ouvè pòt pou ou. Pa dekouraje paske Bondye gen solisyon an, men ou menm la fò w fikse zye w anwo. Pa rete gade sa moun gen pou yo di, pa rete, pa kite laparès fin pran w, pa fikse zye w nan bagay ki nan lemond sa, men fikse zye w anwo. E te m di w bagay, w ap jwenn rekonpans la kanmenm. Lè nou te kòmanse li Lik 19 la, nou te wè ke Zache te gen dezi, e pa vre m di nou sa deja. Nou wè ke dezi Zache te genyen an, vrèman, li resevwa plis ke sa li t ap chache a. Paske nan moman an, Zache te bezwen konnen, wè ki moun ki Jezi a. Men, Zache te resevwa plis ke sa. E sa k fè l te resevwa plis ke sa? Paske l te pèsevere. Zache te pran aksyon. Ebyen, se konsa Bondye te fè wout avè l. Bondye te pale avè l. Ebyen, men, e pa senpleman pale Jezi te pale avè l. Jezi te mande pou l fè ladesant lakay li. Jezi te gen yon ijan pou l al kay nonm sa, pou l chanje lavi l. Byeneme, kite m di w yon bagay tande, Jezi gen sipriz pou ou tande. Jezi gen, Jezi tande sa ke w dezire a. Jezi konnen sa w gen bezwen a. Men li vle w pou ou menm la pou kòmanse pran aksyon, pou kòmanse travay de kisa ke w dezire a. Jezi ap ouvè pòt la pou ou. Jezi ap pase avè w kote ou pa t janm espere, kote moun, fanmi ou pa t janm panse w te ka rive. L ap ouvè pòt pou ou menm, l ap ouvè pòt pou fanmi w, epi l ap ouvè pòt pou zanmi w yo tou. Mwen ankouraje w pou w pa sispann pran aksyon pou w ka vin pi pre Jezi, paske li gen mèvèy pou l fè nan lavi w. Ebyen, sa se premye karakteristik mwen vle pou nou kòmanse aplike nan lavi nou, pèseverans la. Pou nou pa dekouraje lè nou jwenn difikilte nan chemen an. Lè Zache te anfas difikilte a, li pa t di, "Vrèman, mwen te eseye, men mwen pa t ka wè Jezi, te gen foul moun devan m, lèfini toute mwen tounen lakay mwen." Non, Zache pa t di sa, men Zache te toujou ap pèsevere, l ap toujou pran aksyon pou l te ka jwenn sa ke l dezire a. Zache pa t rete, li te di konsa, "O, Jezi konn kè m, Jezi konn sa mwen te bezwen a." Non, anpil fwa, anpil nan nou, nou rete, "O, Jezi konn kè m, Jezi konn kè m." Lèfini tou, nou rete chita, nou pa fè anyen, n ap espere e tann nan men Bondye pou nou resevwa. Men ki aksyon ou pran pou resevwa? Èske w pa reyalize konbyen aksyon Zache te pran? Nan 10 vèsè nou sot li a, nou tande li leve, li kouri, li moute, li resevwa, li pwomèt, li konfese. Tout bagay sa li fè nan 10 vèsè. Ou menm la, kisa w fè? Kisa w fè ou menm la, senpleman ou di, "O, ou eseye, lèfini tou w ap tann pou resevwa"? Kisa w espere w resevwa avèk ti kras lafwa sa? Kisa w espere pou resevwa avèk ti kras efò sa ou fè a? Men, e vre yo di konsa, Bondye ap fè pou nou, men nou menm la fò nou kòmanse fè, lèfini tou Bondye ap kontinye fè. Fè sa w kapab la, lèfini tou Bondye ap fè sa w pa ka fè a. Men anpil bagay ke nou ka fè, nou di, "O, nou pa ka fè l, Bondye ap fè l." Non, fò nou kòmanse pran aksyon. E anpil fwa, gen anpil moun yo rete, yo eseye yon bagay, yo, ann di konsa, yo eseye ale legliz. Yo ale legliz, yo chita nan ban a, yo pa fè anyen, yo fini tou, yo panse benediksyon ap vini, yo pa pran okenn aksyon. Lè fini tou, yo rete chita, y ap pou yo tann yo resevwa. Anpil nan nou, nou pa ni frèt ni bon, nou pa fè ni bagay ki bon, ni bagay ki mal. Ebyen, te m di w yon bagay. Revelasyon 3 vèsè 15 a vèsè 15 a 16, li pale, li di konsa, moun ki frèt yo, ou moun ki ni pa frèt ni cho yo, li gen pou l vomi yo kanmenm. Sa vle di, moun ki pa nan fè ni byen ni mal, moun sa yo, Jezi gen pou l vomi l kanmenm. Vrèman, mesaj sa se te pou legliz Lawodise a, men pa panse ke Bondye p ap ka vomi w non ou menm. Pa panse sa. E Jak 2, vèsè 17 fè nou konnen ke se konsa tou pou lafwa a nan Bondye, e si li pa manifeste nan fè sa ki byen, se yon lafwa ki mouri. Èske lè w ap pede di konsa, Jezi konn kè m, Jezi konn kè m, lè fini tou, ou pa fè anyen, ou pa manifeste lafwa w, èske lafwa sa se yon lafwa vivan li ye? Non, li pa yon lafwa vivan paske w pa manifeste aksyon w yo pa pale, aksyon w la, dapre aksyon w yo, ou pa manifeste w gen yon lafwa vivan. Enben, se poutèt sa mwen ankouraje nou jodi a pou nou gen yon lafwa vivan, e pou nou pa kite Bondye vomi nou, non. E pou nou toujou gen yon aksyon pou nou pran, pou nou pèsevere. Ebyen, se premye karakteristik sa mwen ta renmen pou depi kounye a, pou nou kòmanse mete nan pratik nan lavi nou. Ebyen, touswit, m ap pase avèk dezyèm karakteristik la, ke se obeyisans. Wi, obeyisans. E mwen, sa se yon bagay Zache moutre kòman pou nou fè l. E li moutre nou kisa l te fè, e dapre sa, nou pral aprann. E mwen vle pou nou reyalize jan ke Jezi te kòmande Zache pou l fè yon bagay. E lè Jezi te apwoche, lè l te leve je l anwo pou l gade Zache a, li te mande l pou l te desann, epi plis enpòtan, Jezi te mande Zache pou l te fè sa vit. Ebyen, Zache pa t plenyen, li pa di l fò ti tann, Zache pa t fè l konnen ke si l te desann li t ap tonbe. Zache pa t enkyete de sa foul moun yo te gen pou l di. E Zache vrèman sa l te fè, li te desann touswit. Lèfini tou, li resevwa, sa se yon bagay plis enpòtan, li resevwa l avèk tout kè l, epi li resevwa l avèk yon kè kontan. Se konsa, mwen ankouraje w menm k ap tande m la pou nou obeyi avèk lavwa Bondye. Ou menm ki santi ou gen yon apèl pou vin travay pou Bondye, pou retounen lakay li, ou si ou te kite lakay li pou retounen lakay li, si ou te kite travay li pou retounen. E m pa vle pou fè tèt di. Petèt ou t ap di konsa lè w fin prepare, oubyen vrèman fò w prepare, men fò w konnen se Jezi k ap prepare w. E ou menm ki t ap panse ke fòk ou santi, fò w fin netwaye tout peche w yo. Men pa fè tèt di, pa pèdi tan w, paske ou menm pou kont ou, ou p ap jamè, jamè netwaye tout peche w. Sa se yon travay Lesentespri Bondye ap fè avè w. L ap ba w disèneman, l ap moutre w kisa ki bon, kisa ki pa bon, e l ap ede w, l ap padone peche w. Men pou mwen, mwen ankouraje w pou vin jwenn Jezi, pou pa fè tèt di, pou tande apèl sa ki li mete nan kò w la, m pa konnen depi mwa pase, depi kèk ane, pou pa fè tèt di, pou vin jwenn Jezi. La, kòm mwen te di nou, e fè sa ou kapab, li menm l a fè sa w pa ka fè. Twazyèm e dènye karakteristik mwen ta renmen pou nou aplike nan lavi nou, se kapasite pou nou inyore antouraj k ap dekouraje nou. Ou, sa se yon kapasite espesyal mwen kwè e mwen te jwenn nan Zache, dèske pa anpil moun ki gen kapasite pou yo fè aksyon sa. Nou wè nan vèsè 7 la ke kòman moun, menm moun ki t ap anpeche, ki te anpeche Zache wè Jezi a, se menm moun sa yo ki te kòmanse pale pou yo te dekouraje l, yo kote yo t ap di, e gade Jezi pral fè ladesant kay yon nonm ki plen peche. E nou, yon bagay byen enteresan mwen te jwenn, se ke Zache pa t bay moun sa yo repons. Zache pa t menm enkyete de moun sa yo. Men, olye pou l te bay yo repons, li te kite se aksyon l ki te manifeste, e aksyon Bondye chanjman an te manifeste nan li. Li te kite pou moun yo, o lè wè moun yo tande kisa l te gen pou l di yo, o kisa, kite men lò. Kite men lò si m te plen peche, sesi se lòt bon. Men li pa t antre nan diskisyon avèk moun sa yo, men olye sa, l te kite aksyon l pale pou li. Chanjman yo te kòm, nou te kòmanse wè chanjman nan Bondye, e nan Zache, kote li te konfese ke li t ap pataje byen l yo avèk moun pòv yo, lèfini tou, pou l te remèt moun yo, li te pran lajan nan men yo 4 fwa lavalè. Ebyen, sa se yon bagay byen enteresan, anpil nan nou, e li difisil pou nou fèmen bouch nou. E vre? Li difisil pou nou fèmen bouch nou, nou toujou prè pou nou bay moun yon repons kote y ap kritike nou. E te m di nou yon bagay, se konsa lènmi an travay. Lè ènmi an pa ka afekte, li pa ka fè anyen avèk fiti w, li pa gen kontwòl nan fiti w ankò, sa li vle fè, se li vle itilize sa w te konn fè yo, sa pou li ka chanje prezan w. Paske li pa gen okenn plan fiti pou ou, li pa ka fè anyen, ou pa nan kontwòl li ankò. E konsa ènmi an travay, li toujou vle pou nou sonje ki vye tenten nou te konn fè lontan. Men fò nou menm la, fò nou gen disèneman, fò nou konnen kòman l travay pou nou pa tonbe anba men l. Pou nou konnen ke Jezi padone peche nou deja. Jezi te mouri nan lakwa a, e pa pou peche nou te fè, men pou peche nou gen pou nou fè yo, pou peche nou, tout peche nou nèt, paske nou pa pèfèt, e pou nou pa kite ènmi an pran avantaj de sa li gen pou nou di an, paske li gen pou l antre e mete e pawòl nan tèt ou, pou l di pase de moun, pou l di men sa w te fè, e sesi sela bon, men pou nou menm la, pou nou pa kite sa afekte espri nou. Ebyen, anpil fwa, swivan lè nou vin jwenn Jezi, nou jwenn zanmi oubyen menm fanmi ki vin dekouraje nou. E sitou jèn yo, kote y ap di konsa, se jèn ou ye, pa pèdi jenès ou anndan legliz, ou gen anpil bagay pou viv, sesi sela bon, men non, fò nou menm la nou konnen se yo menm k ap pèdi jenès yo nan lemond sa, paske ole kanmenm yo gen pou yo regrete tout sa, tout tan yo te pèdi nan lemond sa, tout tan sa yo te pèdi a, yo gen pou yo regrete l kanmenm. Men nou menm la ki nan jenès, ki nan levanjil la, nou menm la nou pa pèdi. Se okontrè, se aprann n ap aprann chak jou. Nou menm jèn yo ki anndan legliz la, mwen vle pou nou konnen ke nou pa pèdi tan nou, e ke nou gen yon kont, nou tout gen yon kont a rann devan Bondye, e nou espere ke kont sa ou gen pou rann la, se pa yon move kont li ye, se yon bon bagay ou gen pou di. Nou menm ki jwenn moun yo k ap dekouraje nou, fòk nou gen kapasite, gen defwa pou nou rete an silans, se pou nou kite se zèv nou, zèv Bondye ap fè nan lavi nou pou nou pale pou nou. E pou nou rete an silans, se pa chak fwa li bon pou nou bay moun repons. E sa se yon bagay mwen vle pou nou konnen ke lè m ap bay nou konsèy sa yo, se pa paske mwen twò bon, mwen pi bon ke m ap bay nou konsèy sa yo. Men sinon, sa se yon bagay ki ke m ap aprann tou. Lè m ap di nou sa, se pa yon bagay mwen fin fè, ke mwen mastere nèt, mwen gen eksperyans ladan l. Anpil bagay mwen, wi, mwen gen eksperyans, mwen konnen sa m ap di a, men yon bagay mwen toujou ap travay nan mwen. Chak jou m ap travay nan mwen ke pou m vin pi, chak jou pou m vin pi bon pou Jezi. Jezi ap travay nan mwen. E mwen ta renmen fè chemen sa avèk nou. E poutèt sa, mwen pataje sa avèk nou nan Kwè Karamèl la. E ke sa yo, yon fason li ka ede nou kanmenm. Ebyen, sa se 3 karakteristik sa yo mwen vle pou nou kòmanse aplike nan lavi nou. E premyèman, mwen te di nou pou nou pèsevere, pou nou toujou pran aksyon, pou nou ka jwenn sa dezi Bondye mete nan kè nou. E dezyèm la, se pou nou obeyi lè Bondye pale avèk nou, pou nou obeyi e pou nou pa fè tèt di. E lè l pale avèk nou, lè l mande pou nou fè bagay la, se pou nou fè l. Menm jan li te mete lapawòl nan Moyiz la pou l te ka pale, e se konsa tou li va itilize nou, el va mete lapawòl nan bouch nou. E twazyèm karakteristik la nou te touche a, se ke pou nou gen kapasite pou nou ka inyore antouraj k ap dekouraje nou. E m konnen sa se yon bagay difisil li ye, men mande Sentespri a pou l ede w, e paske l ap ede w. Mande l, w ap resevwa. Ebyen, konsa tou, nou gentan touche karakteristik Zache a. Kounye a menm nou pral antre nan ki leson Jezi te vle moutre nou, Jezi moutre nou atravè Lik 19, vèsè 1 a 10 la. Premye bagay mwen vle ke pou nou fè atansyon avè l, se ke dezi Zache vrèman se te pou l te konnen Jezi. Men bagay ki te, kòman m ta di sa, mwen te kaptive avèk sa, se ke malgre nou wè ke Zache ta fè tout bagay sa yo pou l te ka wè Jezi, men yon bagay mwen vle ke tou nou reyalize, se ke Jezi li menm li te konnen Zache deja. Ou wè malgre Zache ap moute, desann, sesi, sela, pou tout bagay sa yo pou l fè Jezi, men Jezi te gentan konn Zache deja. Li pa t fè kòmsi l pa t konnen l non, men l te kite Zache konnen ke mwen konnen w. E sa k fè mwen di sa, se paske lè l te vin apwoche Zache a, lè l te pale avèk Zache, li te rele l pa non l, li te di l, Zache, desann. E sa se yon bagay enpòtan. Mwen kwè ke gen anpil moun ki panse ke Jezi pa konnen yo, Jezi pa konn sa yo gen nan kè yo. Men te m di w yon bagay, Jezi konnen w depi anvan ou te fèt. Jezi konnen w depi anvan ou te konnen Jezi, li te konnen w deja. Gen anpil nan nou, sitou moun ki gentan renmèt lavi yo nan men Bondye, e lè yo pa t konn Bondye a, lè yo vin jwenn Bondye, yo vin mande, yo vin di konsa, Waw, gade sa Jezi fè nan lavi mwen. Men yon bagay mwen vle nou reyalize e ke Jezi te toujou konnen w, Jezi te konnen w la. E si se pa t pou li menm, ou te ka menm pa la, paske ou te ka mouri depi nan vant manman w. Men rezon ke ou la, se paske ou gen yon so sou ou. Bondye make w deja e li bezwen w nan wayòm li a. E m ap remake, mwen konnen yon moun, lè l te timoun, li te leve Ayiti. Lè l te timoun, li toujou ap di m ke li te konn ap jwe nan lakou lougawou, e moun sa yo k ap sèvi yo, lè fini tou, li te toujou ap anmède moun sa yo, l ap jwe avèk yo, men li pa t konnen moun sa yo ki sa yo te ye, si se lougawou yo te ye, oubyen si se manbo yo te ye. Men, li di konsa, li te gen yon seri de bagay li te konn ap fè moun sa yo. Lè fini tou pou wè kote li soti nan katye sa, li grandi, pa gen anyen ki rive l, moun sa yo pa t gen, yo pa t fè l anyen. E nou konnen moun sa yo se malfektè yo ye, se mal yo fè. Men Bondye te pwoteje l, li pa t kite moun sa yo met men sou li paske le sang de Jésus te sou yo. Epi e menm bagay la avè w. E te m di w yon bagay, malgre ou te gen difikilte, malgre, ann di konsa, moun sa yo te rive fè w bagay, men malgre sa, ou vivan. Depi ou vivan, gen esperans. E ou vivan paske Bondye te pwoteje w, paske so Bondye te sou ou, e so Bondye sou pitit li yo. E sa se yon bagay vrèman ki magnifik, ke ou wè Bondye, malgre ou te vin, anvan ou te vin jwenn Bondye, Bondye te pèsevere w, paske si l pa t pèsevere w, ou pa t ap janm ka vin jwenn li. E kote w ye jodi a, ou pa t ap la si se pa ta gras li. E sa se yon bagay mwen vle pou nou reyalize, ke lè ou konn Bondye a, pa lè sa li menm la li konnen w. E sa se premye bagay mwen vle pou nou aprann jodi a. Sa se yon ide ki te vini nan tèt mwen depi ane pase, depi desanm ane pase. Mwen t ap pale avèk zanmi m, si l ap koute epizòd jodi a, li konnen de kisa m ap pale a. Mwen sonje lè m te pi jèn, petèt lè m te gen 13 an, 14 an sa yo, mwen te konn, gen de seri de bagay mwen te fè ke mwen se kounye a, Se kounye a mwen reyalize ke si mwen la kote m ye a, se gras a Jezi. E anpil fwa, petèt ou menm ki jèn k ap tande m la, anpil fwa lè w jèn, nou te pale, m pale de sa, nou pale de sijè matirite a nan premye emisyon nou avèk dezyèm emisyon nou te fè avèk pastè Dazulme. Li jere sijè sa a trè byen, kote li pale de matirite, e sa se yon bagay trè enpòtan. E nou menm lè nou jèn, anpil fwa nou panse ke nou gen matirite, men se pa vre. Lè m te gen 13 an, m te gen 14 an, m te panse m se te yon moun ki vrèman mati pou laj mwen. E mwen te mati vre nan anpil bagay, men de bagay mwen pa t mati paske mwen pa t gen laj, mwen pa t gen konesans, men pou gen lòt bagay mwen te vrèman mati, men pa pou tout bagay. So, ou menm ki jèn k ap tande m la, e jan w panse ou mati a, se pa vre, ou pa mati, ou pa mati jan w panse, ou pa gen matirite jan w panse w genyen an. Men sa se yon bagay w ap reyalize lè w grandi. Lè w vin pi gran. Ebyen, m t ap pale avèk zanmi m la, epi nou t ap ri de sa, paske gen de bagay nou te konn ap fè, e nou te panse ke nou te konnen sa n ap fè a, men nou pa t konnen vrèman nan kisa nou t ap fouye tèt nou. E si nou la jodi a, si mwen la jodi a, mwen sa se eksperyans mwen ka konte, se gras Bondye ki fè mwen la, ki fè m pa pi mal ke jan m ye a. E sove, Bondye pwoteje m anpil. E se tou dènyèman tou nan semèn pase a, m ap pran manman, m t ap koute yon temwanyaj. E mwen reyalize ke Bondye pwoteje m anpil. E anpil fwa, Bondye fè bagay nan lavi nou san nou pa konnen. Bondye pwoteje nou e nou pa menm konnen sa. Gen de bagay Bondye fè nan lavi nou, menm nan rèv. Gen de pe rèv n ap fè ke nou wè Bondye goumen pou nou. E l ap gen batay la pou nou. E petèt tou nou pa konn kisa k ap reyalize nan rèv lè nou ap dòmi, men Bondye pa janm dòmi, Bondye la pou pwoteje nou, e Bondye ban nou sekirite, li ban nou pwoteksyon, e se sa, se sa mwen vle touche avèk nou, ke avan, lè nou panse Bondye p ap travay, l ap fè pi gran travay ke sa nou te espere a. E Bondye konnen nou anvan nou te konnen l. Ebyen sa mwen vle manyen pou premye pwen an. Ebyen, an menm tan an, m ap tou fè tranzisyon avèk pou nou antre nan dezyèm pwen an. E dèske nou deja konnen ke Jezi te konnen nou depi anvan nou menm nou te konnen l, e nou wè ke li pwoteje nou, sa moutre ke nou, Jezi renmen nou. E wi, li renmen nou anvan tou, li te renmen nou anvan e nou te renmen l. Sa se dezyèm pwen mwen vle nou, pou nou touche a, e ke lanmou Bondye, e kisa lanmou Bondye fè pou nou. Bon, nou ka reyalize ke malgre Zache se te, moun yo te konsidere Zache kòm yon vye pechè, e ke wi, vrèman, Zache se te yon vye pechè li ye, men osi ke tout moun sa yo tou, tout foul moun sa yo, mwen si ke yo menm la, yo te peche nan lavi yo tou. Ebyen, se menm bagay la avèk nou, nou menm la, nou se vye pechè nou ye, men malgre sa, nou wè ke Jezi te antre lakay Zache, malgre se te vye pechè a, ebyen se menm bagay la avèk nou. Nou menm la se pechè nou ye, men pa panse ke peche nou fè yo twò mal pou Jezi padone nou. E, men fò nou, nou menm la pou nou konfese sa nou fè mal, pou nou vin mande Bondye padon, paske l ap padone nou. Ebyen, mwen vle pou moun k ap tande nou a, pou nou konnen ke nenpòt sa ou te fè, nenpòt peche ou te fè, mwen ta renmen pou konnen, mwen vle di w ke Jezi renmen w. E Bondye te deja konnen peche sa ou t ap fè a, e malgre sa, li te deside vin mouri pou ou. Ebyen, lanmou sa, se pa yon lanmou mwen vle pou nou bliye, sa se pa yon bagay mwen ta renmen pou nou bliye. E pou nou pa, anpil fwa, mwen konnen, petèt pa gen anpil moun ki pale de sa, men yon bagay mwen konnen se ke dyab la, se ènmi a sèvi, li vle mete nan tèt nou ke nou pa, nou pa bon pou Senyè a, nou fè twòp peche. E se vre, nou pa bon pou Senyè a. Men mwen vle pou nou konnen ke Bondye a se yon bon Bondye li ye, se yon Bondye ki gen konpasyon, e malgre nou pa merite l, li te vin mouri pou nou, pou peche nou. E m pa vle pou toumante kè w de sa peche w te fè deja, men mwen vle pou vini avèk peche sa yo devan Bondye, mwen vle pou konfese Bondye peche sa yo. E pa al konfese lòm, paske lòm ap mete w nan lari, sa se pa bagay mwen rekòmande w. Men vini devan Bondye avèk, malgre kè w sal, men pou vini avè l, pou depoze tout sa ou gen nan kè w yo avè l, pou ou pale sensè avè l, yon kè ki repanti, e l ap padone peche w paske li konn kè w. E malgre Zache se te yon nonm ki te plen peche, malgre sa nou wè ke li te gen ijans pou l te antre lakay Zache. Ebyen, twazyèm pwen mwen vle, twazyèm leson mwen vle touche de ke sa Jezi te vle anseye nou, oubyen ki ansèyman l te kite pou nou atravè istwa sa, se ke Jezi gen plan pou ou, men ou menm la ou gen desizyon pou pran tou. E Jezi toujou bay nou yon desizyon, paske si nou pa pran desizyon a, li pa ka oblige nou fè, li pa ka fòse nou fè yon bagay nou pa vle. Poutèt sa, mwen di nou ke Jezi vle pou nou sove, men nou menm la fòk nou pran desizyon pou nou resevwa l lakay nou. Fòk nou ouvè pòt lakay nou pou li, pou li ka antre. Paske lè l antre lakay ou, li pa vini tankou petèt nou ka di lòm te ka vin antre lakay ou, e pou l gade si w gen bagay pwòp, si w gen bagay sal, pou l kritike w, non. Jezi li menm la, li vini pou l netwaye, li vini pou l netwaye kè w, e li vini pou l netwaye lakay ou. Men ou menm la, si w pa kite l antre, netwaye sa p ap ka fèt. E sa se yon bagay mwen vle pou nou kòmanse aplike nan lavi nou, pou nou ouvè pòt la pou Jezi, lè fini tou pou nou kòmanse wè chanjman. E sa se menm pwen a mwen vle touche, ke pa gen kote Jezi abite pou pa gen chanjman. So, ou menm la, ou aksepte Jezi kèk mwa de sa, se petèt ane, ou fè tout lavi w nan levanjil, men ou pa janm wè chanjman lakay ou, sa pa nòmal. Fò w ouvè pòt la, fò w di Jezi, Jezi, m ouvè pòt kay mwen, m ouvè pòt kè mwen, antre nan lavi m, netwaye lavi m, fè sa w vle avèk mwen. Sa se yon bagay trè enpòtan pou nou fè, e ke nou wè ke nan menm moman Jezi te antre nan lavi Zache, chanjman te kòmanse fèt. Zache, kè Zache te kòmanse chanje. Zache pa t gen dezi pou l twonpe moun ankò. Zache pa t kontinye twonpe moun. E sa se yon bagay ki enpòtan. M konnen anpil nan bagay sa yo, chanjman sa yo, e se pwosès yo ye, l ap pran tan. Men anpil bagay, e pa tout bagay ki ka pran tan. Gen de bagay ou te konn ap fè, e ou kòmanse aksepte Jezi, se la menm pou wè, pou kòmanse jete bagay sa yo, bagay ou te gen lakay ou, se la menm pou ou kòmanse jete yo, paske gen de bagay m konprann, se, ann pran egzanp de karaktè nou. Karaktè a, sa se yon bagay, e pa yon bagay ou leve ou di, oh, m ap sispann konsa. Non, karaktè a, sa se yon bagay ou travay avè l chak jou, chak jou. Men gen pe lòt bagay, gen pe objè nou genyen andedan kay nou. M ap pale kay fizik nou, bagay nou konn mete sou pitit nou, pou nou pa konfye nan bagay sa yo ankò. Sa se chanjman imedyat depi ou nan moman ou aksepte Jezi a, pou bagay sa yo pa egziste devan w, pou pa wè bagay sa yo devan w, pou jete yo, pou boule yo, paske sa se pa bagay ki glorifye Letènèl, sa se pa bagay ki di, oh, mwen gen konfyans nan Bondye. Non, sa se, m ta renmen pou m pale de sa plis afon. Se yon lòt epizòd mwen ta renmen fè de sijè sa, de afè chanjman an, e konbyen tan yon chanjman yon moun ka pran pou chanje. Ou pa ka pran konbyen ane pou di m konsa, e sa fè yon ane mwen aksepte Jezi, men malgre sa m gen ti bagay sa, ti bouden sa andedan lakay mwen. Non, gen de bagay pou nou kòmanse wè imedyatman. Konsa nou te wè lakay Zache a, petèt se pa te yon objè, men nou te, non, objè, men nou te wè ke Zache se te konn twonpe moun. Nan menm moman Jezi antre lakay Zache, Zache te gentan di, fè deklarasyon, li, l ap bay byen, l ap bay byen yo avèk pòv yo, lè fini tou, e moun li te konn twonpe a, l ap retounen l, l ap retounen 4 fwa lavalè. Ou menm ki te konn ap fè move bagay, ou menm ki te konn pran afè moun, ou menm la fò w retounen bagay sa yo kanmenm. E pa konbyen ane nan levanjil w ap vin di konsa, oh, e kounye a mwen fin prè pou m retounen l. Lè w fin benefisye nan tout bagay sa yo, lè sa w ap vin retounen? Non. Se pou retounen bagay yo la menm depi Jezi antre nan lavi w, depi Jezi antre nan kè w. Jounen jodi a, ebyen, sa se tout konsèy mwen te pou pote pou nou nan Kwek Karamèl la, e mwen espere ke nou te aprann, mwen espere ke nou te pran nòt. Ebyen, n ap repase sa nou te aprann pou jounen jodi a, depi kòmanse Zache. Nou te li Lik 19, vèsè 1 a 10. Nou te rankontre twa karakteristik enpòtan lakay Zache, ke se te pèseverans li, obeyisans li avèk kapasite pou l inyore antouraj k ap dekouraje l. Sa nou te twa bagay oubyen kat bagay nou te aprann nan istwa sa de Jezi, se ke Jezi konnen nou anvan nou konnen l. E se dezyèm bagay la, se ke Jezi renmen w, e dapre peche w fè yo, malgre peche w fè yo, Jezi toujou renmen w, e li prè pou l padone w. Twazyèm bagay la, se ke pou ou menm la ou gen desizyon pou w fè nan lavi w. Jezi, jounen jodi a, ou menm ki pa gen Jezi nan lavi w, ou menm ki potko ouvè pòt Jezi nan lavi w, Jezi ap frape pòt lakay ou jodi a, l ap frape pòt kè w pou l vin netwaye w, e ou gen desizyon pou w pran. Èske w ap ouvè pòt sa pou w kite l antre, oubyen ou p ap kite l antre nan lavi w? Men la mwen konseye w pou kite Jezi antre nan lavi w, paske gen mèvèy li gen pou l fè avè w, e estrawòdinè, men ou menm la fò w kite l antre, paske si w pa kite l antre, kote l vle pou w ye a, kote l vle mennen w la, ou p ap ka rive. E katriyèm e dènye bagay nou te aprann, se ke kote Jezi abite, fòk gen chanjman kanmenm. Ebyen, ou menm la ki pa t, ou te kwè ke ou aksepte Jezi, sa fè konbyen tan, ou poko janm wè chanjman lakay ou, e ou eseye vre, men m ap ankouraje w pou toujou rete pèsevere, pou w priye Bondye, pale avè l de sa, pou ou menm la pran desizyon pou kite l ou antre lakay ou, e fini tou pou l moutre w kisa ou dwe pou kisa ou gen pou chanje lakay ou, e li menm la, l a fè wout avè w. Ebyen, sa se tout konsèy nou te pote pou nou nan Kwek Karamèl la. Mwen espere ke nou menm, si se premye fwa oubyen si w poko abòne sou chanèl la, mwen envite w pou fè sa kounya, pou kite yon kòmantè ou de sa w panse, fè nenpòt kòmantè ki nan kè w. Ebyen, sa se tout sa mwen te pote pou nou jounen jodi a. Rete avèk lapè Bondye. Labib di nou te gen yon moun ki viv nan tan lontan. Li te byen rich, men li santi li bezwen plis ke lò. Wi, mezanmi, gen yon bagay ki plis pase lò. Konnen peche ou padone, se pi bèl pase lò. Nonm nan se te yon moun ti tay, yon jou moun yo vin di l ke Jezi Kri va vin. soufri yon bagay plis ke lò. Wi, mezanmi, gen yon bagay ki plis pase lò. Konnen peche ou padone, se pi bèl pase lò. Nonm nan te monte yon pyebwa pou li ta kapab wè le Sovè ki kapab ofri yon bagay plis ke lò. Wi, mezanmi, gen yon bagay ki plis pase lò. Konnen peche ou padone, se pi bèl pase lò. Byento Jezi te vin bò la, li wè nonm nan anlè, epi li rele l, li di l, fòk mwen al lakay ou. Wi, mezanmi, gen yon bagay ki plis pase lò. Konnen peche ou padone, se pi bèl pase lò. Nonm nan te obeyi touswit, e li te wè se vre ke byenfè Jezi te ba li, se te plis pase lò. Wi, mezanmi, gen yon bagay ki plis pase lò. Konnen peche ou padone, se pi.